Bonjour, bonsoir mes amours. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman pou fè perik afwo. Kijan ou ka fè yon perik afwo. Perik sa a n ap gade la a, se li menm mwen pote pou nou jodi a guys. Ou menm ki ta renmen fè yon perik, sa fè byen lontan ou pa janm ka fè perik la, jodi a mwen pote perik sa pou nou guys. Ok. Ou menm ki konn penyen avèk alonj, ou fin trese cheve w avèk alonj lan, lè w detrese cheve w, ou jete alonj lan. Pa fè sa ankò tande. Al ranmase alonj lan. Men alonj yo. Nou wè jan yo lèd? Kiyès ki pral sèvi avèk bagay lèd sa yo? Ebyen, nou pral transfòme yo. Mwen byen demele alonj mwen la. Mwen fè pwent li. Mwen bezwen yon chalimo. Mwen bezwen yon epeng cheve. Ok guys, kisa nou pral fè? Nou pral koupe chalimo nou an fè 2. Men bout chalimo m nan. N ap pran yon kantite nan alonj nou demele, nou byen bwose a. N ap pran chalimo a, n ap pase l nan mitan alonj lan. N ap vire l jan nou wè m ap fè a guys. Fò w gen pasyans pou w fè sa m ap fè a la. E fò w gen lanmou pou li pou w fè l. Ou menm ki wè videyo sa a itil ou, m ap mande w yon like, yon kòmantè, epi si w potko abòne, abòne, kisa w ap tann? Nou wè guys, mwen byen vire cheve a nan chalimo a. Epi ti fil la mwen te fè nan pwent lan, mwen byen pase l nan pwent lan. Apre sa nou wè m ap rale l desann, mwen sere ne yo. Wonn mwen te fè yo, mwen kole yo youn ak lòt. Epi epeng lan mwen te di nou fò nou genyen an, men kisa m fè avè l. Mwen rete pwent lan, paske lè m mete dlo cho a, pwent la gen dwa dewoule. Mwen rete pwent lan avè l. Ok mes amours, ou menm ki renmen travay la, ki apresye travay la. Men sa w ap fè, ou prale sou chanèl lan, w ap abòne epi peze ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon. Like, kòmante e pataje. Pa bliye fè sa. N ap fè l jan nou wè l nan ekran. Fè l avèk lanmou, fè l avèk pasyon paske mwen pote anpil bèl videyo pou nou. Ok guys, lè nou fini, n ap ajoute yon ti shampoo oubyen yon ti rens sou tout woulo nou sot fè yo. San tade, n ap ajoute yon ti lwil. Lwil nou konn penyen, se avè l n ap sèvi. Sa nou mete yo la ap ba l bèl koulè, l ap fè l klere, l ap fè l soup. Epi, n ap ajoute yon ti dlo cho, n ap mete dlo cho sou woulo yo. N ap byen melanje yo avèk dlo cho a pou yo ka pran dlo cho a byen. Byen melanje yo, guys. Mwen kwè n ap konprann. Byen byen melanje yo. Aprè yon 3 4 minit nan dlo a, nou retire yo, nou mete yo sou yon twal, guys. Men kijan yo ye. Nou wè, alonj nou te jete a, nou fè l bèl. Nou vin transfòme l, guys. Men alonj nou te jete yo, guys. Oh my God. Gad jan ti alonj yo bèl, ti woulo yo bèl. Ou menm ki gen yon timoun ki pral kominye, ki pral gradye, ki bezwen bouk pou mete nan tèt timoun nan, ou ka fè bouk sa pou mete nan cheve timoun nan. Kounye a, m te leve demen si Dye ve, men bouk mwen yo, yo fin byen sèch. La yo byen sèch. Fòk ou tann yo byen sèch pou retire yo nan chalimo a. Wi guys, jan m t ap di nou an, ou menm ki gen, ki renmen fè fo locks, ki renmen penyen fo locks, nou wè yon kout peny ki vini kounye a ki se butterfly locks. Ou ka fè alonj sa pou penyen l. Ou pa bezwen al achte alonj. Alonj butterfly la se konsa yo fè l. Ou dechifre l, apre sa ou penyen avè l. Gade bèl astis m ap pote pou nou. M ap fè yon videyo sou sa pou nou. Sa se yon ti alonj nwa ke mwen te fè pou m mete devan, pou m jis dekoupe koulè a. Men kijan nou pral mete alonj lan nan bonè a, guys. N ap bezwen yon bonè, n ap bezwen egwi sa ki se yon egwi kwochè. M ap kite nou swiv. Koupe l nan longè nou bezwen an. Men cheve a, guys. Nou wè l kijan l kòmanse bèl? Mwen konnen gen moun ki pral di m yo pa gen tèt mannken, yo pa sesi, m ap pote yon videyo pou nou pou montre nou fè tèt mannken. Ok, nou p ap rete twòp non. Nan videyo sa nou gen kèk moun nou pral salye. Nou pral salye kèk moun ki toujou kòmante, ki toujou kòmante, ki toujou poze kesyon. Nou pral salye moun sa yo. Wou, mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou. M ap salye Clairin Tamar ki te kite kòmantè pou mwen. M ap salye Savta, Jean Savta ki toujou kite kòmantè pou mwen. E Medline Jean Jacques ki toujou kite kòmantè. Lovely ki te kite kòmantè pou mwen. Mwen renmen nou anpil, guys. Yon gran gran bizou avèk Yesila, Chilove, Roscarline. Chilove, m ap di w ke lwil ou te wè mwen mete nan resèt mwen yo, se yon lwil ke mwen prepare. M ap prepare plizyè lwil mete sou chanèl la pou nou, mwen pwomèt nou sa. Aprè videyo sa, se videyo lwil n ap jwenn. Kijan pou nou prepare lwil pou cheve nou. Mèsi, mèsi, mèsi mes amours pou kòmantè yo. Mèsi pou kesyon yo. Mèsi pou love. Nou ban m anpil love. Sa pwouve m ke nou renmen travay la menm jan avè m. Mèsi. Ou menm ki poko kòmante, m ap di w kòmante. Si w poko like, m ap di w like. E si w poko abòne, m ap mande w kisa w ap tann. Peze klòch la tande pou w ka jwenn notifikasyon yo. Mèsi, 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 mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e avèk tout nouvo abòne m yo. Ou menm k ap gade videyo sa, si se videyo sa ki fè w abòne, m ap di w byenveni, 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 byenveni ou lakay ou, mete w alèz, mete w alèz. Ok guys, m ap kite nou swiv tout videyo a. Si nou renmen travay la, ale nan kòmantè la ekri yes. Oubyen ekri sa bon wi. Men travay la medam. Sonje se alonj ou ta pral jete a wi ki la. Alonj ou te gentan jete a se li m pran wi. Mèsi, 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 mèsi. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye bye!